Amèn. Kòman di, yon moman de mémoryal. On dit mémorial, c'est le rappel. Aujourd'hui, c'est le jour où nous nous rappelons ce dimanche qu'on appelle dimanche de la résurrection. N'est-ce pas vrai? Quelque chose d'extraordinaire s'était passé ce jour-là. C'était quoi? Donnez-moi votre attention, s'il vous plaît. Quelque chose s'était passé. C'était quoi? Oh, c'est ça. On ne sait pas. Passion du Christ. Se pa pasyon, résurrection. Bien-aimés, soyons alertes et attentifs, attentives. Amen. Se yon jou ki mande pou nou ta an lyès. Ou konn sa sa vle di an lyès? An jwa. Nou kontan. Moun ki ak mikwo yo t ap adore avèk jwa, men anlè. Ou pa wè moun, ou pa nan pale ak moun, ou leve men w anlè w ap di Bondye mèsi pou sa l fè pou ou menm. Si vrèman n ta bay valè a ce jour. M santi jou sa fò m ta plonje tèt premyè, kon di nan lang pa nan tèt anba, pou m ap kriye, m ap bo tè a, pou m ap di Bondye mèsi pou se sakrifis. E m pa konnen si w gen esperans lavi etènèl, ou kapab apresye jou sa a. Si w gen esperans lè w mouri w ap resisite kòm Kris. Sa rezirèksyon, yo di se premis, sa vle di li resisite avan pou l kapab pèmèt ou menm ou resisite lè w mouri. E si se le ka pou vou se maten, je vous supplie, je vous en supplie, concentrez-vous dans le service. Silvouplè, miltipliye pa 7 fwa silvouplè. Amen. Donk, l'heure est à la distribution des repas sacrés, les repas qui nous rappellent Jésus-Christ. Le pain que nous allons manger et le vin que nous allons boire symbolisent le corps et le sang de Jésus-Christ. Je vous donne lecture. Matthieu chapitre 26. Matthieu chapitre 26, verset 20 jusqu'au verset 29. Le soir étant venu, il se mit à table avec les 12. Pendant qu'ils mangeaient, il dit, Je vous le dis en vérité, l'un de vous me livrera. Ils furent profondément attristés et chacun se mit à lui dire, Est-ce moi, Seigneur? Il répondit, Celui qui a mis avec moi la main dans le plat, c'est celui qui me livrera. Le Fils de l'homme s'en va, selon ce qui est écrit de lui. Mais malheur à l'homme par qui le Fils de l'homme est livré. Mieux vaudrait pour cet homme qu'il ne soit pas né. Judas qui le livrait prit la parole et dit, Est-ce moi, Rabbi? Jésus lui répondit, Tu l'as dit. Pendant qu'ils mangeaient, Jésus prit du pain et après avoir rendu grâce, il le rompit et le donna aux disciples en disant, Prenez, mangez, ceci est mon corps. Il prit ensuite une coupe et après avoir rendu grâce, il la leur donna en disant, Buvez-en tous, car ceci est mon sang, le sang, hein, de l'alliance qui est répandu pour beaucoup, pour le pardon des péchés. Soulignez ce mot, pour le pardon des péchés. Je vous le dis, je ne boirai plus désormais de ce fruit de la vigne, jusqu'au jour où j'en boirai du nouveau avec vous dans le royaume de mon Père. Jusqu'au jour j'en boirai du nouveau avec vous dans le royaume de mon Père. Ça veut dire le vin que nous aurons à boire lorsque nous serions dans l'éternité ne sera pas le vin qu'on fait ici-bas. Le pain que nous mangeons Konprann? Ne sera pas le pain que prépare au maître chaque mois pour la Sainte Cène. Ce sera un pain nouveau. Un pain, on ne sait pas quel type de pain. Mais il a dit du nouveau. Il n'a pas dit de nouveau. Du nouveau, c'est quelque chose de nouveau que nous n'avions pas connu lorsque nous étions dans ce corps. Ce serait pour moi, pour vous, une curiosité de pouvoir voir ce pain et ce vin que nous aurons à déguster dans le royaume de Dieu. Bien-aimés, préparons-nous donc à vivre ensemble cette expérience. Amen. Amen. Fermez vos yeux tandis que Sœur Romaine va faire une courte prière pour consacrer les espèces à la gloire de Dieu. Seigneur Dieu Tout-Puissant, nou di w mèsi enfiniman pou sèt gras, une grâce imméritée ou akòde nou. Maten an nou beni non w, nou mande w depouye nou di vyèy òm. Depouye nou de tout sa, Senyè, ki ka vrèman kontrarye repa sa a ke nou pral apwoche, Senyè, pou nou pran nan non w. Ou pa ankò si tè, ou pa ankò nan tonbo a, ou resisite, ou aladwat Papa w, w ap entèsede pou nou. Ka lapawòl di, quand nous prions, nous autres, nous ne savons quoi demander, mais toi, tu es à la droite de ton Père, tu intercèdes pour nous. Senyè, apot Pòl di se pa la gras ke nou sòm sove pa le mwayen de la fwa, cela ne vient pas de nous, c'est le don de Dieu afin que personne ne se glorifie. Tanpri Senyè, asiste nou nan moman sa e pirifye pen sa ki senbolize kò w, pirifye ven an ki senbolize san w ki a ete vèse pou lemonn antye. Men Senyè, anpil renye w. Men nou, Senyè, ki ba w valè, nou menm ki kwè ke w te mouri e w resisite, fè nou santi w omilye de nou mentenan. Nou sipliye w, e pa paske nou merite ni bon. Pirifye chak kè ki pral avanse, Senyè, pou lonje men yo nan pla a, pou pran pen an, pou lonje men yo pou pran ven an. Pirifye yo e sanktifye nou pa ta parole, car ta parole est la vérité. Nous t'en prions au nom du Père, au nom du Fils, au nom du Saint-Esprit. Amen. Amen. Donk, tandis que sè Romaine e sè Béda ap prepare pou sèvi nou, n ape mande tout moun k ap pran lasentsenn kapab avanse.